Dyaspora ki aletranje, m tande vwa yo. Etidyan k ap pran bal, y ap arete, y ap tribinen ak elèv lekòl, nou tande vwa yo. Peyizan nan diferan kote anndan peyi an, ouvriye k ap travay kay patwon yo, nan faktori yo, nou tande vwa yo tout. Tout moun nan geto, kretyen, vodouyizan, nou tande dimansyon deklarasyon y ap fè, yo preyokipe pa sitiyasyon an. Anplwaye leta ak bank k ap mete bèl rad pou al travay, poutan yo pa peye yo. Jounalis k ap pran bal, gen lè nou voye lopital Bèna Mez, e Bèna Mez nou kontan salye l nan emisyon sa a. Nou tande pandan y ap fè travay, poutan y ap viktim. Polisye k ap viktim, k ap tonbe, nou tande tou rèl polisye yo. Sèvant, sekirite, gadyen ki t ap mande pou nou pale, chofè patwon yo ki t ap rele non machann, ansyen depite, majistra, yo tout, menm boujwa ki peye taks yo, nou tande kouman y ap rele anmwe, e ni tou chofè taksi moto, chofè pwa lou, nou tande vwa tout moun sa yo. M konnen maten an, sa fè lontan nou pa pale pa rapò a kriz lan, ebyen nou te vle pale maten an, se premye entèvyou n ap bay a yon stasyon radyo nan peyi a. Pèp ayisyen, lè w lisid, lè w serye nan lavi w, lè w pa ka konprann yon bagay oubyen w pa konprann, ou pa dwe kouri pale san w pa konprann sa k ap pase. Se lè w konprann epi ou metrize yon sitiyasyon ou pale, paske nou se limyè. Lè n pale fò n pote limyè. Pa bliye non gen Dyesèl Pyè Renèl. Nou te mete yon twit deyò deja. Mwen te di konsa, lè lidè politik yo tande nou, ebyen Ayiti ap vanse. Men m pa ka pran Igwaz pou m fè lidè politik tande nou non. Nou dwe konprann sa. Bon, menm myèl, sa n rele abèy lan, li pa gèp, li pa mouch konsèy pou yo vin nan flè ansanm avè l, yo pa vle. Mouch di l ap rete nan poubèl, gèp di l ap rete kote li ye, l pa bezwen siwo. Sa vle di, m kwè l te enpòtan maten an pou m pale avèk peyi an sou antèn Radyo Karayib. S on fason pou n wè ki sa n ka fè pou n libere peyi an. Tande byen Pierre Renel, tande byen Guerrier Dieuseul. Nou te bay yon konferans pou n te endekse moun ke nou te konn repete nan reyinyon yo sou Madam Coq, sou Mèt Mecène, sou Dabrésil. Se pa te di m te di men ki moun pou yo pran non, se non moun sa yo konn repete. Bon, m konn ap manje Dabrésil nan medya, m t oblije repete non l nan konferans lan paske m tande moun ki t ap site non l tou. Jodi an, peyi an, se pou nou konnen, gon bagay k ap fèt anndan peyi an, m kwè nan twit nou an, m te di sa klè. M te di gen plizyè ka ki pase 7 fevriye. Omwen, nou te idantifye 4 nan yo. Nou te idantifye ka Jovenel Moïse, ke manda l fini. Nou te itilize menm twit sa a pou n te di nou te wè genyen tou ka Lambert ki te pase, gen ka Dabrezil ki pase, ka Mecène ki pase. Pou kesyon Lambert lan, mezanmi fò nou serye wi. Se nou menm, anpil nan nou konn ap di gen senatè ki yo menm nan kidnapin. Gen nan nou ki konn di tou gen nan yo ki tiye moun oubyen ki tire sou moun. Epi se nou menm ankò k ap tann on twit pou moun sa yo ay ba Lanbè otorizasyon pou l met on twit deyò. Ebyen nou pa serye. Kote nou panse sa t ap janm fèt? Poutan gon gwoup moun ki kite nou nan reyinyon n ap fè yo, y al rejwenn palman an. Gon lòt gwoup tou ki kite nou k al nan Dabrezi. Sa vin fè nou te prèske abandone, nou te prèske rete pou kò nou. Nou lanse manifestasyon, yo kite nou pou kò nou nan lari an. Jodi an, pèp ayisyen, m pa pral endekse moun pou m di moun gen tò oubyen moun gen rezon. Men, si Sou antèn Radyo Karayib. Atake nou, nou mechan moun sa yo. Nou di, oh, se pitit Desalin ki bay Mecèn, ki bay Dabrezil. M pa pral rantre nan bagay sa yo. Men, listwa, men, verite pa janm kache. Ou pa ka konbat limyè. Jodi an, bagay yo ap parèt klè pou tout moun gentan konprann sa k ap pase. Non, men pandan w ap pale verite a, Senatè Moïse Jean Charles, verite an ki sa l ye? Kisa ki genyen? Ki pozisyon nan chwa sa ki fèt la? Ki pozisyon pitit Desalin? Ekoute, Pierre Renel, ekoute Guerrier Dieuseul. Nou te rive yon kote reyinyon te fèt lakay mwen, plizyè reyinyon. Nou te diskite sou moun ki yo menm ki, m te di, nou pa bezwen kite se yo ki pale, men se nou menm ki pou chwazi yon moun, e moun sa yo, moun sa nou chwazi an, se nou menm ki pou prezante moun sa douvan laprès, san moun sa pa la. Nou te di. Lè w pale de nou menm, w ap pale de tèt ou oubyen de tout estrikti opozisyon pliryèl la? Tout, tande, Tout sektè nan opozisyon an te la. M ta swete peyi a konnen sa. E gen de moun a la dènyè minit ki abandone. Gen moun k al panse yo pral ba Lanbè otorizasyon, senatè yo pral bay Lanbè otorizasyon pou l mete yon twit deyò. Petèt echap la pral tonbe nan men Lanbè. Gon gwoup tou ki ale nan Dabrezil. Nou, nou te rete avèk konsantman nou pou n pa rantre nan bagay sa yo. Pa egzanp, gen de. Non, non, ou te rete sou chwa kiyès ou menm? Ekoute, nou, nou te gen de pozisyon. Nou te di, si w parèt Dabrezil, sa pral gon pwoblèm avèk pèp lan, pou koze madanm Mateli an, malgre aprè m tande Dabrezil li presize sa. M te di, e. Kòlèg Youri menm ki te di sa, li te di, vi Mecène malad, li konprann sa mal, èske sa pa yon bòn desizyon? M te di, si ou pran madam Coq, li gen plizyè avantaj, 1, popilasyon ap kanpe avè w paske mwen anpil moun apresye l, e genyen ansyen senatè Gilles ki te di, non sèlman sa senatè Moïse, Madam Coq ap ban nou yon lòt avantaj paske peyi a konnen se te yon fanm ki te fè eleksyon anndan peyi an 1990. Nou ta pa nou te analize bagay yo konsa. Ebyen, sa fè nou mal. Non, non, sa vle di ou menm ou te bò kote Madam Coq. Kòman? Non, m di ou menm ou te bò kote Madam Coq. Egzakteman. Ok. Egzakteman. Men se pa nou menm sou baz nou pran Madam Coq kon moun, e pa moun, m kwè m pale avèk Madam Coq swa yon fwa deja, men se pa paske mwen menm m bezwen patizan Madam Coq, m te di pou peyi an, ann pran yon moun ki ka ban nou letan. Paske m te menm di Senatè Youri sa. M di Senatè Youri, ban m ban nou konsèy. Genyen yon kòlèg E a mèt fwa, m repete l, ki te gen yon pwoblèm, m te bay yon konsèy. M te di, gen yon filozòf ki rele Konfisiyis, yon filozòf chinwa, misye di, lè w prezidan, ou s on wa oubyen ou s on premye minis, menm lè ou pa gen lame pou ba yon pèp pou pwoteje teritwa yon peyi, menm lè w pa gen manje pou bay yon pèp, men eseye bay pèp la konfyans, avèk konfyans lan, w ap gen lame, w ap gen manje. M te di, ann pran yon moun, paske m konnen p ap gen kòb ki rete nan Leta a, entènasyonal la pa pral pote sipò ba w, ann chwazi yon moun pou pèp la ka kenbe ti moman an avèk nou, paske si n chwazi yon moun, pèp la pa fè l konfyans, ebyen pèp la pral leve kanpe. Se sa k fè m te di nou, si w ap pran Madam Coq, men ki avantaj, Men sa menm tou se desandan Desalin, sa vle di nou t ap fè analiz yo konsa. Ebyen, m tande gen de moun k ap di se Moïse Jean Charles ki te prezante Dabrezil. Mezanmi, ban m yon ti minit m pale avè moun sa yo. Ou wè moun sa yo? Anpil nan nou, nou mechan wi. Si m ap kesyone sa k ap fèt la, koudeta a, Guerrier Dieuseul Pierre Renel, lè w pran prezidan moun ki rele Dabrezil ki soti Lazil, Men lè w di Lazil, m ap gade ki moun ki soti Lazil. Lè w pran premye minis lan ki soti Pòsali, lè m ap gade premye minis lan, m wè ki moun ki soti Pòsali. Ki premye minis? E Mèt Mario Beauvoir. Ah, e li k premye minis lan? Wi, se li menm, se li menm. Ok? Ok. Lè w tande byen Pierre Renel, tande byen Guerrier Dieuseul. E bagay sa yo, m pa akize. M pa akize senatè k soti Lazil non pou m di se yo k vin avèk Dabrezil. Pa aza. Pa aza tou m pa akize prezidan ki soti Pò Sali. Pa ezanp, lè w pran Mèt Mario Préval ki se avoka prezidan Aristide, ou te gen dwa di se li, men m pa akize, e pa vre. M pa di sa men m ap ba w pa aza sa k rive. Pa aza, enspektris polis lan, se sè madam Gauthier. Madam Gauthier ki te delege Lwès, ke prezidan Aristide te nome l. Ou wè sa vin ankò pa aza. Kote ki genyen tout kay yo ke yo di pou la famiy Vorbe, ou wè moun ki vin avè l lan kò, se yon moun ki sot anndan yon pati politik. Ok? Sa vle di m te gen dwa di, men tout sa rive pa aza. Men m pa pral endekse moun pou m di se yo ki nan koudeta, m p ap fè sa. Paske mwen se yon responsab. Jodi an, Pierre Renel. Non, men èske w konsidere ke w pran yon koudeta? Tande. Se t on kou, manda Jovenel Moïse. Ok, w ap pale de koudeta pouvwa a pale a. Tande, ban m pale avè w. Manda Jovenel Moïse fini. Manda Jovenel Moïse pa egziste ankò. Poukisa gon presipite nan sa k ap fèt yo pou yo bare swa yon mouvman pèp oubyen pou yo fè yon mouvman kont pèp ayisyen an? Tande byen Guerrier Dieuseul. Non, men nou pa ta ka kite peyi a vid tou, paske se 7 fevriye kanmenm, manda Jovenel fini, donk si l fini fòk gon lòt moun ki ranplase l. Egzakteman. Tande, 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 tande. Manda Jovenel Moïse fini. E se sa k fè m te di pa presipite. Lè w bezwen destabilize yon prezidan ki an plas, ou ka mete yon moun an plas li, anfas li pa egzanp. Ou mete yon moun anfas li pou destabilize l. Men lè manda prezidan an fini, ou pa bezwen mete yon moun anfas li. Se gonfle fòs ou, pran lari an pou mete prezidan an deyò, e nou ka toujou chwazi yon moun nou ranplase prezidan an. Kisa k pase Pierre Renel Guerrier Dieuseul? Ban m 4 minit nan jounal la maten an, m fè yon ti pale avèk peyi an, avèk entènasyonal la. Tande byen. Senatè Moïse, Senatè Moïse, n ap pral kite w paske nou konnen ou te bezwen adrese w a entènasyonal lan. Men pa egzanp, sou chwa Mèt Mecène nan, ki gwoup nan opozisyon an ki te dèyè l? Paske la, ou klèman di ou menm ou te sipòte Madam Coq. Gwoup sa a ki te ap sipòte Mèt Mecène nan, kiyès yo ye? Ekoute, se sèlman Serge Jean Louis ki t ap sipòte Mecène. Serge Jean Louis. Ok, sou sèn nan. Tande byen wi. Men, lè aktivite yon gwoup moun t ap avèk Lambert a echwe, lè aktivite ki t ap fèt avèk Dabrezil la echwe, epi tout moun sa yo, ni gwoup ki te nan Mecène, eskize m, ni gwoup ki te nan Dabrezil, ni gwoup ki te nan Senatè Lambert, De evènman sa yo echwe, kounye a yo kouri al plonje sou Mecène pou sove lafas. M pa konn si w konprann. Non, men e poukisa yo pa kouri sou Madam Coq? Selon ou, ou gon rezon, ou gon eksplikasyon a sa? Sa w di? Non, m di poukisa yo pa kouri sou Madam Coq? Poukisa se Mecène, selon ou? M pa konnen. M pa konnen. A la verite, Pè Enel, Guy Thecel, Senatè Youri te rele m vè 6 è di swa. E pandan m ap pale la a, lè m fin pale ou gen dwa mande Senatè Youri koze. Sa senatè te di? Sa senatè Youri te di? Lè m fin pale la a, m ap pral di sa. Non, non, kisa l te di, senatè Youri Latortue? Lè l rele m, li di m, kòlèg, m chita avèk yon gwoup moun la a, yo chwazi Mecène e yo pral eseye fè l fè yon deklarasyon. M te di senatè, se pi gwo erè nou pral fè nan vi nou. E se sa k fè m mete tout lan deyò wi. M te di 1, fò jwenn adezyon lòt sektè yo ki nan opozisyon an, paske se kanmadipòd yo ki reyini, fò jwenn tèt ansanm, fò jwenn mayo oubyen ekriven nou, m vle pale de Lyonel Trouillot, se yon gwo pèsonalite ou pa ka minimize l, fò rele Steven Benoît, e nou pitit Desalin, nou pa ka rantre nan bagay la konsa, nou pa pral foure tèt nou nan sa a. Li, yo te di m y ap fè l kanmenm. M te di bon, ban m di w yon koze. Pa pwopte entèlèktyèl, m ta swete lè w ap pale avèk laprès pou w di pitit Desalin sèl pa antre nan bagay sa a. M ta swete w di sa. Jodi an, Pierre Renel Guerrier Decel ban m fè yon ti pale avè nou. Fen manda Jovenel Moïse, li fini. Tande byen peyi a. Echeyans konstitisyonèl yo, manda eli yo, nan lèspri ak lèt konstitisyon 1987 oubyen 1987 amande an, li pa kwonolojik, men li se siklik oubyen yon sik. Sa m vle di pa la, Li pa konte dat pou dat, li konte dat pou dat. Se dat pou dat wi pou konte l. Ou pa ka konte l sou yon baz yon dat kwonolojik non. Ou konte l chak 5 lane gen eleksyon pou prezidan nan peyi a. Se pa mwen ki di l non. Konstitisyon an di l pap kanpe. Konstitisyon an di si nou vle ranse nou mèt ranse. Men l di li menm chak 5 an fòk gen eleksyon anndan peyi a. Ou ka konte, ou ka konte nan eleksyon ki te fèt demokratikman palan, Jean Bertrand Aristide te prezidan an 1990. Paske yo bay yon koudeta, li tounen nan peyi a. E lè l tounen, apre 3 zan, li pa te ka rete pou l di l ap fè plis non. Manda l fini nan 95, yo fè eleksyon pou prezidan. Nou tande tout moun. Se sèl palman an, se li si l pa te disfonksyonèl ki te kapab sa n rele entèprete lwa yo, a entèprete konstitisyon an. Oubyen tou, si n te gen kou konstitisyonèl lan, li te kapab tranche ni anbasad yo, ni egzekitif lan, ni jidisyè an, ni tout moun k ap pale yo pa ka entèprete konstitisyon an. E nou gen egzanp wi, m sot ban nou li la, Jean Bertrand Aristide. Jodi a, mwen pa konprann non, poukisa anbasad yo, poukisa gwo diskisyon, konfizyon sa yo, gwo, tout gwo enstans sa yo, gwo peyi sa yo ap met anndan peyi a, sou ka Jovenel Moïse lan. Pèp ayisyen an, gwo majorite a, li deja idantifye oubyen li deja edifye wi. Sa k pase apre 7 fevriye 2021, manda Jovenel Moïse fini. Jodi a, entènasyonèl la, tande byen m ap pale avèk nou. Jovenel Moïse okipe palè a d'une manière illégitime. Poukisa jodi a, gwo peyi tankou Lèzetazini, poukisa Nasyonzini, poukisa OEA, poukisa Linyon Ewopeyèn ap kontinye kreye konfizyon? Yo pa respekte prensip nan relasyon entènasyonal yo. Fòk nou konnen sa wi pèp ayisyen, paske fòk nou konnen poukisa entènasyonal enterese konsa. Pèp ayisyen, nan relasyon entènasyonal yo, lè w di ou pale de prensip, sa vle di yon bagay. Sa vle di lekilib pwopòsyonèl dè enterè. E m ap eseye fè peyi a konprann poukisa meke yo enterese nan bagay la konsa. Gen de tip enterè. Gen, lè w ap pale o nivo relasyon entènasyonal yo, gen enterè estratejik, gen enterè espesifik. Maten an, sou antèn Radyo Karayib, m ap fè peyi a konprann poukisa gwo peyi yo enterese nan sitiyasyon sa a, y ap kreye konfizyon konsa. Poukisa tout konfizyon sa yo? Enterè estratejik yo, Pierre Renel Guy Dieuseul, se enterè ki makònen, ki maye ak egzistans yon seri de peyi, tankou defans yon peyi, teritwa, enterè mache, enterè entegrite, enterè defann fwontyè epi resous natirèl. Kriz Ayiti ap viv jodi a, èske li menase enterè mache ameriken? Èske li menase enterè min pou ameriken? Èske li menase fwontyè ameriken? Èske li menase sa n rele entegrite ameriken? Paske jodi a, nou pa konprann poukisa l ap kreye konfizyon konsa a. Jovenel Moïse bay, jodi a tout moun konnen l, yon seri de zòn nan peyi a pandan manda l fini an, pèp ayisyen. Se bagay grav wi, li bay Savann Djann, li bay Piyon, li bay lòt kote ankò nan peyi a. Nan enterè espesifik yo, gen de tip, paske fò ameriken yo sezi sa m ap di la a, m kwè y ap koute. Nan enterè espesifik yo, gen de tip. Se enterè sivilizasyon, se enterè moman konjonkti an. Sivilizasyon jodi a, se pwomosyon pou dwa moun, se pwomosyon pou respè dwa moun, se bòn gouvènans, se administrasyon pwòp, se pwomosyon pou yon Leta enstitisyonèl, alòske phtk kraze tout enstitisyon jodi a. Yo pa janm fè eleksyon, yo pa respekte echans elektoral yo, yo pa respekte dwa moun. An fonksyon de sa nou sot montre la yo, poukisa usaid, poukisa ameriken yo, poukisa Etazini, poukisa Loni, poukisa OEA ap soutni yon rejim konsa? Kisa ki egzakteman enterè Etazini jodi a? Alòske rejim sa pa janm fè eleksyon. Movèz gouvènans. Yo pa respekte anyen. Ki enterè mezanmi y ap soutni la a? Kisa k kache dèyè do tout bagay sa yo? Alaverite, avanyè, m tande pouvwa a bay 18 milyon a yo. Yo enplike tèt yo nan aspè politik yo. Yo enplike yo nan aspè edikasyon. Yo enplike yo nan tout sa k ap pase nan peyi a. Epi men kote yo lage nou. Jodi a, lefètke nou wè enterè blan yo pa enterè pa nou, n ap pran desten nou an men, pèp ayisyen. Se sa ki fè nou mande mobilizasyon nan tout peyi a. Mobilizasyon kisa? Kisa pèp la mande? Se sekirite plenè, sekirite manje, sekirite lopital, sekirite lekòl, sekirite abita, sekirite lari ak byen l. Koupe fache ak sistèm eksplwatasyon, eksklizyon sa a. Epi nou tout konnen tou, rekouvèman diyite nou ke m ap pale lontan ak souverènte nou nasyon an. Pitit Desalin angaje l, Guerrier Dieuseul, Pierre Enel, non bagay konsa. Pèp ayisyen, tande byen, menm jou moun ki pral prezidan an monte, fò l revoke tout dekrè Jovenel Moïse te pran yo ki mete nasyon an an peril, pèp ayisyen. Jodi an, swaf pouvwa nèg isit, yo pran tout yon mouvman pèp ap fè, yo vle kraze l. Manda Jovenel fini, tout fòs nan peyi an di manda Jovenel fini. Poukisa n ap kreye oubyen n ap kouri kreye evènman pou resisite Jovenel Moïse ankò? Poukisa fòk nou presipite, hein, pou n al chwazi yon jij? Non, fò n chita. Se sa k fè Pierre Renel Guerrier Dieuseul, samdi si Dye vle, oubyen demen si Dye vle, m kwè a 10 zè, m pale avèk kanmarad ki nan Tèt Ansanm, m pale avèk Steven Benoît, yè swa m te pale avèk Manès, maten an m te pale ak senatè Beauplan, pou n chita demen maten a 6 zè pou n kapab, a 10 zè, eskize m, a 10 zè di maten pou n kapab pran desizyon, pèp ayisyen. Jodi an, nou menm pitit Desalin yo, Pou n kapab pran desizyon sou kisa? Sou chwa yon lòt prezidan, oudimwens? Ekoute, nan sitiyasyon nou ye la a, nou pa ka pete kouri non, san n pa gade dèyè. Fò n gade dèyè wi. Nou pa gen lòt bagay pou nou fè, fò tout aktè yo chita, paske se pa fini. Yo pa gen lòt objektif jodi an ke y ap fè nou la anndan peyi an. Èske aktè sa yo ou site an, Senatè Moïse Jean Charles, se yo ki te fè chwa Mèt Mecène nan? Non. Donk si w ap diskite, se a gwoup sa a ki te fè chwa pou diskite. Non, non, ban m fè yon bagay. M pa pral, m pa, m pa pral endekse tout aktè sa yo. Okontrè, aktè sa yo m pale avèk yo a, yo pa dakò. Oke? Men chwa Mecène nan se plis kanmarad ki o nivo Dipòt ki te fè l. Oke? Dayè gon videyo k ap pase, ou wè tout bagay, m pa bezwen pale de sa. Si m pale de sa, sa pral, sa pral. Kòman? Sa w konprann de videyo a? Non, m pa opine. M p ap opine de sa. Ok. E mwen menm, sa ka rive tout aktè yo reyini, epi yo di bon, etan done ke moun ki te reyini yo, yo te chwazi Mecène, men sa n ap fè, oubyen nou n ap pran Madanm Coq, nou pral repanse bagay la. Steven Benoît ke w site la, li menm tou, li te di ke Madanm Coq te mal chwazi, paske palè te dwe chwazi yon moun nan syèj la, men yo te pran 2. Non, an nou poko rive la. M di w nou pral chita. Ou wè maten an, Guerrier Decel Pierre Renel, m sakrifye tèt mwen. M chita avèk menm lènmi m nan dènye jou sa yo pou m wè kòman nou ka jwenn yon solisyon pou Ayiti. Poukisa? Se pa enterè pèsonèl ki prime la a. Sa ki prime nou, se kòman nou kapab retire peyi a nan sa l ye la a. Yo pa gen lòt objektif non, Pierre Renel Guerrier Decel. Se likidasyon total Leta yo vle fè wi. Depi 7 fevriye. Pèsonèl Senatè Moïse Jean Charles, poukisa gon chwa k fèt deja epi nou oblije ankò al diskite? Èske chwa sa gon pwoblèm? Tande, men sa m di ou, lè ou pran on desizyon konsa, w ap pete kouri, lòt aktè yo, yo menm tou, yo pa timoun. Fòk ou chita avèk yo, pou tande larezon, pou nou di men kibò nou prale. Nou pa bezwen kouri paske Gon bagay kap fèt la Pierre Renel, depi 7 fevriye manda Jovenel Moïse fini, tout enstitisyon prerogativ andan peyi a, tout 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 gwo enstitisyon ap detwi, jis pou nou mete tout moun yon fason ilegal. Se sa kap pase la a, se yon lòt pa nou vle fè pou nou wè kòman nou ka jwenn yon solisyon wi. Yo bezwen jwenn yon kawo Yo bezwen kreye yon kawo. Kon Leta tonbe toutouni, nou vin gon Leta payya, nou vin gon Leta bandi, tout moun ap gen, sa n rele, ap tonbe nan enpinite. Tout moun, kisa yo pral di? Bon, etan done ke tout moun nan enpinite, mezanmi, ann bay amnisti pou tout moun. Epi, ou pèdi lajan fon Petro Caribe, ou pèdi lòt lajan, epi gagòt. Se sa! Maten an, m kwè n ap pwovoke, e sa, m ap repete l, maten an, si n kwè se konsa bagay yo prale, sa ap pwovoke kòlè pèp la. E lè pèp la, kòlè l monte, l ap fè dega. Pou yo efase sa n rele 1804 lan, ebyen, blan yo, ki yo menm ap itilize nou, e mande lidè politik yo pran responsablite yo, pou yo pa kite nenpòt ti blan vin nwi yo, fè yo foure tèt yo nan tout vye bagay. Swaf pouvwa fè nèg isi fè tenten. Manda Jovenel fini, tout fòs peyi an di manda Jovenel fini, epi nou menm n ap ranse. Mwen m kwè ke jodi an, e nou kwè ke yo vle ban nou on leta ki fini, ki bandi, e ki ka ede sistèm nan renouvle tèt li. Paske gen de desizyon k ap pran la, Pierre Renel, oubyen Guy Gisèle, se pou sistèm nan renouvle tèt li, wi, nou pa ladan l. Pou n pare a bagay sa yo, Pitit Desalin pral fè yon konsètasyon ak tout fòs moral, tout fòs kiltirèl, tout rès enstitisyon ki rete yo, pou nou fè Jovenel Moïse ak tout lemonnantye k ap soutni l yo tande larezon. Pèp ayisyen, tande byen. Moun ki pa vle tande yo, si n kwè peyi a pral pran sa nan men nou, gade n a wè. Yo bliye, lè tout bagay parèt ilegal, pèp la parèt kòm souvren. Se sa k fè nou di maten an, si Ayiti byen, se pou l byen pou tout moun. Si Ayiti mal, se pou l mal pou tout moun. Se sa k fè nou kwè. Moïse Jean Charles. Wi, gen moun ki ap kesyone demach ou an, piske yo di se ou ki te vin anonse nan laprès genyen 3 moun ki sou lis prezidan tranzisyon an, e 3 jij sa yo se Mecène, se Dabrésil, se madam Coq. E poukisa jodi an, li ta klèman ke ou pa dakò avèk chwa a, poukisa sa pa t diskite antre nou, hein, avan? Èske se paske ou menm nan chwa pa w lan ou te minoritè? Non, e pa sa, e pa sa. Ban m pale avè w. M te bay avantaj avèk dezavantaj chak moun. M te di w, bon, m te di, ou wè m pa dakò avèk Dabrésil. Ou wè m repete non li laprès. Poukisa? Paske lè m nan reyinyon yo, m tande plizyè gwoup moun k ap pale, m wè ki moun yo ye. E sa k fè w wè te gen Preswa Okay, non li te nan lis la tou. Men lè te gen nòt de près ki te soti kot pouvwa a, lè CSPJ a te mete yon nòt deyò, Preswa pa t vle siyen l. Epi nou tout di, lefètke Preswa pa t siyen nòt la, nou pa ka fè l konfyans. Jodi a, menm Dabrésil ou wè m te gen pwoblèm avè l, lè m ap bay konferans, m site non l. Se pa di m di men ki moun pou yo chwazi non. M di men ki moun yo endekse nan reyinyon yo. Mwen m te konnen plizyè aktè idantifye moun, m te konnen nou pral chita pou n chwazi yon moun e ki pou peyi an ka avanse. M pa bezwen fè chwazi. Chwa, talè, Senatè Moïse Jean, èske sa vle di ke w pa t nan chwa Met Mecène nan? Tande, m sot repete l pou ou. Si mwen menm, yo te reyini avèk nou, swa Tèt Ansanm, swa gwoup Komite Swivi 21 out, swa Pitit Desalin, ou pa ta pran nan sitiyasyon konplike konsa. Si yo tout te la, e m te di w, se menm bagay ki te fèt sou Privè la, e 3 oubyen 4 moun p ap, 2 fanm ak yon gason oubyen 3 gason avèk yon fanm, oubyen 2 fanm, yo p ap, epi yo chwazi prezidan yo mete. Ou pa ka fè l konsa. Nou kwè li enpòtan paske peyi a p ap gen kòb. Moun ki pral prezidan pral jwenn anpil difikilte. Si w pa konsète avèk tout moun pou mete yo an konfyans, ou pa bezwen chwazi moun pou mwen. E m ap repete pou ou Guerrier Decel, Moïse Jean Charles pa gen moun non. M ba w avantaj avèk dezavantaj chak moun. M di w 1, lè w pran Dabrésil, l ap pral gen yon kontrent avèk kesyon pwosè ki te fèt kont madanm Martelly a. Ou di Lè w pwosè. pran Mecène, se Talè, talè, talè. Ou di pwosè kont madanm Martelly, se sa? Ou bliye lè André Michel te pote. Bon, bon bagay m te dakò. M te di, lefètke André Michel se li menm ki t ap manje madam Dabrésil, mèt Dabrésil, eskize m, ou pa bezwen se li ankò ki pou ap pote Dabrésil. Kite yon lòt moun pote l. Paske lè se ou menm ki te an konfli avè l, ou te pote plent devan l, sa pral kreye sa n rele yon dout. Alòske gen lòt moun ki ka pote l. Dezyèmman, m te di Mecène se desandan Desalin, Nou pa ka pral jodi a kanpe anfas li. Men, fò l fèt an bòn e di fòm. M te di madam Coq ap ban nou avantaj, gen plis moun ki renmen l nan peyi an, si w chwazi madam Coq, l ap ede w kenbe jiskaske ou pran desizyon pou sove peyi an. Se sa m te di nan reyinyon yo. Men se pa di m di pou yo chwazi entèl pou mwen. M pa t bezwen ka oze pou m di l. Antouka, Pierre Renel, Guy Thefel, pèp ayisyen an, nou lèd nan imaj n ap emèt. Nou lach. Ou wè anndan peyi an, lè yo kidnape yon medsen, tout medsen kanpe. Lè yo kidnape yon avoka, tout avoka kanpe. Pèp ayisyen, se pa sa pou nou fè. Se pou nou tout konsyan sitiyasyon konplike nan men nou.